Mes bien-aimés, que la paix et la grâce du Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Se frè nou, evanjelis Bonel Bermingham, mwen vle di nou byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Mes bien-aimés, jodi a nou ta renmen kontinye avèk seri sa a, Les 7 Je suis de Jésus, e nou gentan rive sou sizyèm Je suis a, ke nou jwenn nan Jan 14, le verset 6, ki di, Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. Mes bien-aimés, jan de pawòl sa yo, kòm nou te deja di l deja, pa gen lòt moun ki ka pwononse yo ke senpleman le Seigneur Jésus. Paske tout lòt moun sa yo k ap swiv lòt relijyon, ki genyen lòt dye, enben moun sa yo, yo santi ke krisyanism nan se yon menas. Paske krisyanism nan se yon relijyon ki ekskliziv, li se yon relijyon ki prejije. Poukisa? Paske Jezi di ke se sèl li menm ki chemen an. So, si Jezi se li menm sèl ki chemen an, paske li di je suis le chemin, enben e lòt relijyon yo, e lòt moun sa yo ki ap sèvi lòt dye yo, nan kisa ke yo pran la? Se sa k fè w wè, mes bien-aimés, etid sa ke n ap fè la, li trè enpòtan, li la pou afèmi fwa nou, nou menm kretyen, pou n kapab konnen nan kiyès ke nou kwè. Jezi nou an, Senyè nou an, kiyès ke li ye, kisa ke l ofri nou, se li menm ki verite a, se li menm ki lavi a, se li menm ki chemen an ki mennen kot Papa a. Mes bien-aimés, istwa sa ke nou jwenn nan Jan 14, le vèsè 6 lan, nou wè ke Jezi rive nan bout misyon li, e li te fè apèl a disip yo, e l kòmanse pale avèk yo. Li fè yo konnen ke lakay Papa l genyen plizyè plas, gen plizyè kote ke moun ka rete, epi l di ke mwen prale, mwen pral prepare yon plas pou nou, e lè mwen fin prepare plas sa a, mwen va retounen vin chèche nou, afen ke kote m ye, se la nou va ye tou. Paske nou konnen kote m prale e nou konn chemen an. Men byeneme, Toma te reponn, li di, Senyè, nou pa konn kote ou prale e nou pa konn chemen an. E se la ke Jezi te reponn Toma, li di ke, Se mwen menm ki chemen an, laverite e lavi an. Pa gen moun ki ka gen aksè ak Papa a si yo pa pase pa mwen menm. Men byeneme, depi nan Jenèz 3, nou wè ke lòm, li fè yon lòt chemen, paske li chwazi le chemin de la désobéissance, epi depi lè sa, lòm vin kanpe an ennmi de Dye, yo bay Bondye do, yo fè lòt wout lan ki mennen vè lamò. Se yon direksyon ki mennen yo a la pèdisyon. Se sa k fè w wè nan Matye 7, le vèsè 13 e le vèsè 14, Jezi mansyone de chemen, youn ki laj, ki mennen a la pèdisyon, ki mennen a lamò etènèl, e youn ki etwat, ki mennen nou vè lavi etènèl. Chemen ki laj la, ki mennen nou vè la destriksyon etènèl la, enben, se le chemen de lenkredilite, le chemen de la désobéissance. Jezi di ke gen anpil moun k ap antre nan chemen sa a, paske moun sa yo, yo renmen byen materyèl, yo renmen bagay ki frape rega yo, yo konfòme yo avèk tout sa ki alamòd nan syèk sa a. Se wout sa ke yo fè. Men le chemen ki mène à la vie, enben, chemen sa a, se Jezi Kris li menm, le chemen de l'obéissance, le chemen de l'amour, le chemen de la repentance. An nou fè yon ti koze. Men byeneme, m pa konnen si nou remake sa, sou tout rezo sosyo yo, sou gwo platfòm yo, gwo platfòm kote ke moun ap fè gwo deba, w ap wè ke gen anpil sipèsta, yon seri de gwo doktè, yon seri de syantis, sosyològ, moun sa yo kanpe, lè moun sa yo ap pale, yo fè w konnen ke Jezi se pa sèl chemen ki mennen vè le Pè. E se sa ke yo di. E men byeneme, nou ka imajine, si w wè moun yo ka kanpe pou yo di sa, enben yo gen pwoblèm avèk Labib, yo gen pwoblèm avèk nou menm ki di ke Jezi se sèl chemen, laverite e lavi. E si yo pa dakò sa, ou ka konprann a ki zye ke yo gade nou. Yo gade nou tankou nou se yon bann moun endezirab. Se sa k fè w wè, prezans nou sou latè, nou menm kretyen, bay anpil pwoblèm, paske nou pa ka fè alyans avèk ankenn moun, paske Senyè nou an di ke se li menm ki chemen an, pa gen lòt. Pa gen alyans k ap fèt, se Jezi sèl ki chemen an. E se sa k fè w wè, lè antikris la va vini pou l vin met pye l sou latè a la, enben nou pa ka la nou menm, paske antikris la p ap jwenn nou pou l ka melanje nou, paske nou p ap negosye Jezi, Jezi, Jezi sèl. Men byeneme, mwen te konstate, sa genyen kèlke zane, a New York, kan nan yon seremoni ke yo t ap fè pou moun sa yo ki te pèdi lavi yo nan atak teworis yo te fè le 11 septanm 2001. Men byeneme, sou podyòm nan, sou chè sa a, nou wè ke tout relijyon sa yo, tout reprezantan relijyon sa yo, tout mesye sa yo kanpe pou yo ofri yon priyè avèk dye pa yo. E men byeneme, m ap gade, m wè le pap prezante priyè l, mwen wè tout lòt reprezantan relijyon yo prezante priyè yo. E men byeneme, m te konstate, m wè menm jwif la, m wè menm jwif la kanpe sou chè sa tou, li asepte prezante priyè l avèk tout lòt moun sa yo, kote ke w a di se yon alyans ke yo fè. E depi lè sa, y ap travay pou yo wè si yo kapab gen yon alyans, se yon kote ke yo kapab ini tout relijyon yo anba yon sèl dominasyon. Men byeneme, ki relasyon k genyen ant limyè ak tenèb? Se pa Bondye sèl ki Bondye? Ki jan n ta fè konpwomi? Paske, mes bien-aimés, 1 Timothée 2 vèsè 5 di nou, Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme. Frè m ak sè m, pa gen lòt pon ke Jezi. Ou bezwen rive nan syèl, ou bezwen rive al jwenn Papa, enben se Jezi ki sèl medyatè entre le ciel et la terre, antre Bondye avèk nou menm lèzòm. Tout moun ki pran yon lòt chemen, enben ou fenk pèdi la a, enben w ap viv nan mansonj. Men byeneme, nou pral kontinye etid la nan yon lòt segman. Bondye beni w.